Zanmi m, sispann di fanm je t'aime oubyen cheri mwen renmen w oubyen cheri m vle genyen w. Sa se bagay ti maza. Se nèg ki poko gen okenn level nan sediksyon ki parèt devan yon fanm ki di l cheri mwen renmen w oubyen cheri je t'aime. Paske fanm natirèlman renmen nèg ki vini avè bagay de nouvo, bagay li poko tande. Imajine w yon fanm ki vrèman bèl bagay w ap mache nan lari. Èske w ka konte konbyen nèg ki di l je t'aime pandan yon jounen sa? Èske w ka konte konbyen nèg ki di cheri m renmen w oubyen cheri w bèl pandan jounen sa? Fanm renmen bagay ki de nouvo zanmi m. Sa se bagay ti maza. Ann ale. Pote 4 bèl ti pawòl pou di yon fanm san ke ou pa di l je t'aime. Je t'aime lan zanmi m, fanm lan abitye tande. Ou pa ka kontwole konbyen nèg pandan yon jounen ki di fanm lan je t'aime. Men parèt ak yon ti bagay de nouvo. Fanm renmen sa. Fanm renmen nèg ki parèt ak yon pawòl de nouvo ki vin di l yon bagay li pa abitye tande. Premye ti pawòl w ap di l, di l. Cheri, tanpri ban m chans pou mwen entegre w nan kè m paske mwen vle adore w a chak segonn k ap pase. Koz se ou sèl ki okipe lespri m nwit e jou. 2, Ou tèlman bèl, mwen anvi posede w kòm ti pye flè devan pòt kay mwen pou m awoze w chak maten. 3, Mwen pa vle di w mwen renmen w pou w panse m se blofè menm jan ak lòt k abitye di w li yo. Men, tanpri ban m chans pou mwen posede w kòm yon tatouwaj ki envizib nan fon kè mwen. 4, Mwen te vle di w je t'aime, men mwen pa vle ou konpare m ak lòt moun ki abitye di w li deja yo. Men, kite m di w ke ou se inik miwa ki ka dekri imaj mwen. E si ou gen kran pou w gade m nan je, w ap wè chak ti rega m yo vle di ti souri nan vizaj ou se priyorite m, girl. Je t'aime.